Gwo bonjou, bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. N ap raple w sou chèn pa w la ki se Wout Konesans Richès Enfo. Alò jodi a nou pral montre w kòman ke ou kapab rive mete telefòn oubyen WhatsApp madanm ou sou telefòn ou e madanm ou ka met pa l sou telefòn li tou, ok. E nou pral montre w, men pou fè sa w ap bezwen 2 WhatsApp. Ou ka gen yon WhatsApp Business oubyen ou gen yon WhatsApp Messenger. An menm tan ou ka itilize 2 WhatsApp la sou telefòn ou, ok. Men byen avan, n ap mande w si se premye fwa ke ou rankontre avèk chèn sa, pa bliye abòne, kite yon like pou nou, pataje, ok. Nou pral montre w byen rapid, lè ke ou vini nan WhatsApp la la, e li ba ou lang pou kontinye. Ok, n ap kontinye bò peyi a. E m pa bezwen notifikasyon. Ok, nòmalman, nou konnen otomatikman m rantre nimewo a la, m gen WhatsApp ki pral rantre. Men se pa sa m ap fè. Se yon pataj ke nou pral fè. Nou prale nan 3 ti, oubyen tou nou pral konekte. Ok, nou pral konekte yon lòt WhatsApp sou telefòn nou. M prale sou 3 ti pwen sa. M wè konekte. Ok, ou wè la, m ap pran lòt telefòn nan la kounya la. M ap li kòd sa sou lòt telefòn WhatsApp la ye a. Ok, pou m fè sa sou lòt telefòn nan, m prale nan paramèt la, nan WhatsApp la. Ok, kounya m ap li kòd la. Lè m fin li l, w ap wè sa l ap fè. Wè. Fòk mwen ta montre nou, fè yon ti tann mwen. Fòk mwen montre nou sa m fè a tou. Ok, fòk mwen montre nou kisa m fè a. Talè. Ban m ouvè kamera a, m ka montre nou. Nou wè kisa m fè a? La, m nan WhatsApp la, sou lòt telefòn nan. M ap vini nan 3 ti pwen sa. M ap peze l. Op. Wè. Ok. M ap refè l pou ou. M ap vini nan 3 ti pwen an, m peze li. Epi m ap vini nan paramèt, nan dènye opsyon an ki se configurações. Epi, ou wè lè m rive la, bò moun nan la, ou wè ti sa, li ban mwen la. Kounya la, pou m kapab pran WhatsApp la, m ap retire l sou opsyon sa, m ap mete l sou sa. Ou wè? Ou wè? Kounya la, se sa m t ap montre nou. Ok, ann ale. Ou wè li? M pral mete l sou sa kounya la, pou lòt WhatsApp la ka monte. Otomatikman l monte, n ap wè. Wè la, l ap mache la, li pral bon la. Ok. Nou wè sa l ap fè la? Wè. Wè la. E vwala. WhatsApp la gentan konekte la lontan. Se menm jan m ta di w konekte yon WhatsApp sou laptop ou. Ok, sou Messenger, konekte yon WhatsApp sou laptop ou. Se menm bagay la. Ok, moun mwen yo. Ciao, à la prochaine.